Hello, I'm Ken and Jasmine. Nous sommes des professionnels des danses de couple afro-caribéennes. Nous avons plus de 15 ans d'expérience. We are professional dancers and instructors specialized in Afro-Caribbean dances in couple for 15 years. Nous allons vous faire une présentation de la danse compas artistique. Attention, ceci n'est pas un cours de danse, mais juste un aperçu de la danse. We are going to make a presentation of the compas artistic dance. This is not a lesson, but just an overview of the dance. Compas est une musique et une danse de couple. C'est la danse de bal d'Haïti. Le compas artistique est en train de devenir la nouvelle tendance sur les pistes de danse. Compas is a music and a couple dance. It is a dance of ball of Haiti for more than 50 years. Compas artistic will become the new trend. Pour la décrire en deux mots, je dirais que c'est une danse élégante et sensuelle. Le compas artistique s'inspire de l'élégance des anciens, avec quelques apports de folklore haïtien et des techniques de danse de couple. To describe it in two words, it's a dance with elegance and sensualism. The compas artistic is inspired by the elegance of the senior dancers with a contribution of the Haitian folklore and the techniques of couple dances. Mais avant, faisons rapidement connaissance avec la musique. On peut dire qu'il y a trois grands courants dans le compas. But before, let's quickly show you a demonstration of three styles of compas music. Le compas direct, impulsé par Nemours Jean-Baptiste. The compas direct, impulsed by Nemours Jean-Baptiste. Le compas love, joué notamment par la nouvelle génération. The compas love, played most by the new generation. Et le style troubadour, une version plus traditionnelle du compas. And the troubadour style, a traditional compas. Nan twoubadou nou jwenn lavi, se la nou pran feeling nou. Maintenant, revenons à la danse. Trois possibilités de nous placer à deux dans le compas. Let's now return to the dance. As regards to the posture, there are three ways to show connection with your partner. La posture ouverte. The open posture. La posture très fermée. The very close posture. Ou collé serré, ou plugué dans le compas. We call that collé serré or plugué in the compas dance. Et la posture intermédiaire. And the intermediate posture. Les danseurs sont emboîtés et permet une meilleure connexion. This posture is more elegant and allows a better connection. À présent, voyons le pas typique du compas, considéré comme le pas de base. The basic step of the compas dance is very unique. Il est caractérisé par un relâché du bassin sur le contretemps, juste avant l'appui sur le temps, comme si le bassin était désinvolte. The hip is going down off beat just before the step on the beat, as the hip saying, "I don't care." Et 1, et 2, et 3, et 4, et 5, et 6, et 7. Zetwal k ap briye, ti zwazo k ap chante, cheri. From the basic step, we can make different variations of rhythm. On peut ralentir le pas, ça s'appelle le dodomeya. On va prendre deux temps par appui en même temps qu'on dessine un 8 avec le bassin. Le dodomeya s'apparente au collé serré au plugué dans le compas. We can slow down, it's is called the Dodomeya. It consists of only two beats for each step. We draw at the same time 1/8 with the hips, like that. The Dodomeya is similar to the Kole Sere or the Ploge in the compas dance. On peut aussi accélérer le pas de base du compas. C'est la guaracha, qui rappelle le compas à l'ancienne, avec un clin d'œil à la danse cubaine. We can also accelerate the basic step. It is a guaracha, which reminds you of the past with a taste of Cuban dance. Menm lè peyi nou an danje, pa pale l mal. Ti peyi m nan. Oh non. Iwo, ibo. Pidyo, idyo. Nou envante lalibète. Nou defye moun ki san fyète. Pa anbisyon k ap eksplwate lasosyete san demande. Ouvè zòrèy nou pou n. Avec le pas de base et les variations, les deux variations, on pourra mieux interpréter la musique. Le plus important ici, c'est d'être ensemble grâce à un guidage connecté. With the basic step and the two variations, you can better interpret the music. Then you can lead the rhythm to your partner with the connection. Maintenant, on peut ajouter les premières chorégraphies. Par exemple, les sorties à partir du pas de base et de ses variantes. Now we can add the first choreographies. For example, the exit from the basic step and its variations. On a la sortie lente. We have the slow exit. On a aussi la sortie intermédiaire. We have a medium exit. Et maintenant, la sortie syncopée qui rappelle le Congo dans le folklore haïtien. And the syncopated exit, which reminds of the Congo from the Haitian folklore. On a aussi les sorties en ressort, rale mennen vini, typique du compas. We also have the open breaks, we call rale mennen vini. Avec les tours en position fermée, à droite comme à gauche, on peut donner plus de dynamique à notre danse. We can add turns, right and left turn in closed position for a dynamic way. Et encore d'autres pas issus du folklore, comme le yanvalou. We adopted other steps from Haitian folklore and made it our own, like the yanvalou. We can dance in solo or in couple. Le compas artistique propose aussi pas mal de pas issus du génie populaire, comme le laloz ou le gaye-pay. There are some more steps coming from the creativity of Haitian people, like the laloz. Or the gaye-pay. Et on peut toujours agrémenter tout ça avec des passes, des tours, toujours avec le côté sensuel et élégant. And we could link with the variations of patterns, techniques, styles, keeping the elegance. Comme vous pouvez le constater avec cet aperçu, la musique est entraînante, la danse est belle, elle est riche, elle donne de l'émotion, elle est harmonieuse. Il n'y a plus qu'à. The music gives you a feeling. The dance is beautiful, it's rich, it's unique, it's passionate, it's love. You really got to move. Ayiti cheri, premye janvye 1804, an 2004, 200 zan. Men nou, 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 men nou. Nan peyi m solèy leve chak jou, se kankou m te nan paradi. Pou jan bèl flè lanmou blayi nan kè tout moun k ap viv ladan l. Li te gen chans pou l dekore ak pye kokoye bò lanmè. Bèl flè pouse nan chak sezon ki anpeche m pati kite l. Ayiti cheri, anndan vant ou m sòti, lèt manmèl ou k nouri m, cheri. Pou bon jan pye mango wosiyòl k ap chante, cheri. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Oh, oh, oh. Lontan, lontan, lè m te piti, ak tout ti zanmi m m ap pati, m ap chèche chimen lakanpay pou m al twouve bon gou lavi. Lè n rive n twouve zannana, bon jan kann kreyòl pou n souse, dlo kokoye sèvi n desè. Tout bagay sa yo fè m renmen w, Ayiti cheri. Jan mwen wè ke lavi mwen konnen sa avè w, m ap aprann renmen w. Bondye voye w sou chimen mwen, sou chimen mwen. Je sais que sans toi, nanm mwen nan dezawa.